Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Bon, kisa m panse e m pote pou nou jodi a? Kisa l ye? Tit la di se kijan ou ka konnen si ou damou? Sa se yon kesyon pyèj li ye. Gen de pafwa ou damou ou pa menm rann kont. Mwen menm, men kòman m panse l. Se kijan ou ka konnen si ou damou? Pou mwen menm, lanmou se yon emosyon ki trè pwisan. Li motive anpil nan lavi nou. Nou fè anpil desizyon enpòtan ki baze sou emosyon sa. E menm marye paske nou santi ke nou damou. Sa a ka apeprè rezon ki fè mwatye nan tout premye maryaj fini nan divòs. Bib la anseye nou ke vrè lanmou se pa yon emosyon ki ka fini oswa ale, men se yon desizyon. Nou pa jis renmen moun ki renmen nou, nou ta dwe renmen moun ki rayi nou. Menm jan Kris la renmen moun ke li pa ta dwe renmen. Moun ki renmen nan kè, li gen pasyans. Li p ap anvye sò lòt moun. Li p ap fè grandizè. Li gen pasyans, li gen bon kè. Li p ap chache avantaj pa l. Li p ap fè anyen ki pou fè moun wont. Li sipòte tout bagay nan nenpòt kondisyon. Li p ap janm pèdi espwa. L ap toujou montre jan li gen pasyans. Bon, se konsa. M te fè rezime pa m nan. Ou menm toutfwa ke ou gen yon ide, ou ka ekri l nan kòmantè a, pataje l. Bon, n ap anrichi konesans lòt moun.